al nan radòt bay al achte machandiz nan bourèt. Ou trè frekan. Pral non pawòl cheri. Sa l ye la manmi? Papa w wi, li di m konsa oh, se ou pou m te voye nan mache a paske lè lekòl Mama rive. Papa m vle mete m sou menm pye degalite avèk Mama. Kòman pwofesè ap mande w si w pa t vin lekòl lan? Ou peye lekòl pou li? M pa konprann ou mesye. Mama pa gen manman akoz de ou. Ou konn sa trè byen, pa vre? Ou pa bezwen kite se mwen k ap raple w sa. Bagay la fanmi, m pa konn fanmi kot manman m yo, sa m konnen yo. Kisa w pèdi nan fanmi manman w? Bon ou pa konn papa w, ou pa t konn manman w, w ap mande pou fanmi manman w. Si mwen pèdi lekòl la mwen la Ou pa wè, ou pa wè m pa janm moutre w ni parenn ni marenn? Se paske ou menm ou son wont pou mwen. Chak fwa m twouve m nan sitiyasyon pou m pale de ou, ou fè m wont. Wi papa. Ok? Ou wè nan kay la isit la, tande byen, nan kay la isit la. Tout sa yo di w se fini. Ou pap janm mete pye w lekòl ankò. Epi gon doum nan douch la, degaje w al plenn. Frekan. Oh Jezi kote mizè m non. M pa menm gen pale. Oh Jezi m pa pral lekòl ankò. Oh Jezi sa m ap fè. Oh papa misye a di pou mwen an tuyey. Woy Jezi. Kèt mesye, dosye sa kòmanse bay pwoblèm wi. Si m pa konn jan jere l, m pap ka jere bagay sa. Paske mama kòmanse grandi, si l vin konn dosye sa, li pap bon pou nou. Li pap bon pou nou. Fò n byen jere dosye sa. Oh, chéri. Sa chéri, kòman w ye? Kòman w ye la? M trè byen, e ou menm? M dwa ap pale pou kont ou, sa k pase? Ah, dosye mama wi k ap ban m pwoblèm konsa. Mama ankò, sa w genyen? Wi, m pa ka wè l devan je m ankò, m ap mete l deyò nan kay la wi. Oh! Rodrigue, kòman deyò a? Tèt ou pa dwat? Hey! Ou pa konnen si n met mama deyò, li pral kwaze ak fanmi l, li pral konn istwa l wi. Pa pale pawòl konsa tande Rodrigue. E la a pou mama rete anba vant nou an pou n gen kontwòl li. Ah, ah, sa w di a e sa vre wi. Sa w di a e vre. Men, de tout fason, n ap chèche yon lòt jan n jere l wi, paske pandan w ap pale a la, m gen yon lòt ide. Ki ide? N ap fè l menm jan a manman l. N ap klòche l. Nòmalman. Trè enpòtan wi. Petèt se sa w fè vre. Men. Sa ap pi bon pou nou wi. Fò w ta fè yon fason, ou pa fè l pase menm jan a manman l wi, pou moun pa sispèk. Non, m ap byen jere sa, pa okipe w. Apati de demen maten la, nou pral jere tout bagay. N ap jere. Pita, m ap soti, n al achte tout sa n bezwen, paske m konnen yo deja. N ap achte yo epi. Wi, ou wè lè w pral achte yo, m pral avè w. Kote w va fè gwo je sa la? Menm ti gout yo pap ba w. Gade bèl je. Mezanmi, ti m touye m. Ok, fini. Ou konnen lè w pral rete jan de bagay sa yo fò trè pridan. Non, n ap jere sa. M pa pral avè w non. N abitye a sa, n ap jere. Wi, m pral achte bagay yo avè w, men m pa pral avè w non. Non, n ap jere sa. Bonswa. Tati. Kòman w ye? M pa pi mal non. Wi, Tati ou bèl wi. Wi, wi, mèsi. Wi, Tati, Tati bèl. Sa w genyen? Ah, manje a pare, sa m t ap di nan. Ok, ou mèt ale, m ap vini. Wi. Ou kwè l pa tande? Ou di? M pa kwè. Mezanmi. M pa kwè, m pa kwè l te tande. Paske li sot jis dèyè, m pa kwè. Antouka, n ap fè kòmsi n pa t wè l. Ok? Ann al pran ti manje a. Al pran ti manje. Rete. San kouvri. Mama! M pa konprann. Kòman je fè pa kouvri? Madam, se pa fòt mwen non. Fèmen dèyè bouch ou met sou li. Ti grimas. N ap fè prese. M konnen m te grangou. Met Sandra, al rele Sandra pou l vin manje. Gade m mare sa. Kounye a Odi, e manman k ap ban nou manje nan kay la. Ou kwè pou nou pa ta fè l goute ladan yo? Sa enpòtan vre wi. N ap tann manje a. Sa n ap fè l pase la. Sandra, vini, madam. Vini cheri. Men Sandra wi. Papi, kòman w ye? Bonswa cheri, kòman w ye? Vin goute nan manje a yo. Anfòm? Visye! Goute m tou fin goute, w ap vin mande m si m t ap ba w la. Kanpe la. Manje a bon, madam. Fè fèmen bèk ou. M te ba w manje pou te di manje gou. Grimas. Manje a bon sa. Al goute la. Men non, ak sa w la? M pran twò laj. Ale, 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 ale. Bon apeti tout moun. Mèsi, pa pataje. Mèsi cheri, bon apeti. Sa k ap fèt Alphonse? Sa fè lontan wi. Sa fè yon bon ti tan vrèman. Monchè, dènyèman, pandan m ap sot fè kou, m kwaze avèk ti sè w la ki se Mama. E vre? Wè. Paske sa fè m kèk jou m ap fè kou, m wè m pa wè l lekòl la. Paske bon elèv ra sa yo, ou pa jwenn yo fasil. Yo trè ra. Bon elèv sa yo ra nan vil la. Epi, m wè kèk jou m wè m pa wè l, epi pandan m ap sot fè kou, m kwaze avè l nan ti entèval yo la. Monchè, mwen mande l si l rekonèt ou, l di m non l pa rekonèt ou. Malgre m eksplike l, li di m li pa rekonèt ou. Sa k pase menm? Ban m yon ti detay. Monchè, l pa konnen m vre non. Li pa konnen. Men sa k pase? Papa l te yon machann fresko. Papa l te ak yon dam ki rele Mika. Mika! Li te gen yon tifi avè l, m pa konn non tifi a. Talè, talè, talè. Si m ap raple m byen, m sonje m yon dam te vin imilye l devan l. Efektivman, e de dam sa. Bon, fi an te vin menm kite misye pou afè pa bon. Paske bagay yo te vin konplike nan men misye. Men manman m menm te gentan gen m avan. Manman m vin fè mama avè l. Sou dezan, sou de mwa, anviwon de mwa, manman m sibi yon mò trajik. Apre sa, mama te vin nan men grann mwen. Se rete nou rete konsa, nou wè papa l debake. Li vin pran l nan men grann mwen. Monchè, tout moun sezi wè bagay sa. Apre 6 mwa, monchè. Dwòl istwa, mon. Bagay yo konplike. Paske jou sa a, malgre m byen, byen, m byen fre, m byen saj, byen santi bon, omwen dam nan te ka gon ti respè, on ti minimòm respè. Monchè, dam nan imilye l devan m. Lè m di w sa, bagay la fè m mal. Kòmsi, malgre m pa nan plas timoun nan, men m ap viv sa l ap viv yo, asireman, li te avèk yon ti rad sou li, genlè yo pa pran swen l ditou, ditou, ditou. Li genlè p ap viv a papa l non. Sa w di m la? Non, sa se sa m sispekte. Sè m nan men. Epi l ap pase mizè lòt bò a menm. Monchè, m pa ka di w a 100 pou 100 paske m pa t gentan fin pale ansanm avè l. Monchè, se san m li ye men sa w di m nan manje m wi. Menm ke se nan men papa l li ye, depi m avèk moun li ye zanmi m, ou ka chache sè m nan men. Monchè, m ta konseye w. Se san m menn. M ta konseye w, paske l ap itil anpil. Chache apwoche l plis pou w ba l plis konsèy pou l ka konnen w. Paske l pa kwè ke l gen yon gran frè vrèman. Monchè, Msye André, sa fè kèk tan menn, m alarechèch de li menm menn. M pa konnen kòman w kapab ede m menn pou fè m jwenn li menm. Paske m bezwen wè sè m nan menn. Paske menn, konnen e san m li ye menn. E nou de a manman m te sanse genyen menn. Laisse te dire, il y a quelque chose que je pourrais faire pour toi, men pwoblèm ki vin koz se ke m pa wè l lekòl la ankò. Men pa kont, ta sanble li toujou konn vin pou yon bagay devan la. Genlè lè w voye l. Se youn nan meyè fason n te ka fè yon wonpwen la, epi lè l ap vin achte n ta sène l pou n jwenn ansanm avè l. Msye André. Paske m sonje dam nan te di m tou anvan w ale, dam nan di m konsa, an w pwofesè l, M ta fè w pa janm wè l lekòl la ankò wi. Se grenn mo sa m raple m ki fè m sonje ke m gen dwa pa wè l lekòl la ankò. Ki fè m di w meyè fason n ap fè, se jere yon plan la pou n ka gen kontwòl. Mesye André, se sa w di m nan zanmi m, li reyalize, se pi gwo bagay ou t ap ka fè pou mwen menn. Mesye, ti sè m nan manke m anpil men, chak jou m ap panse avè l men. Bagay sa domine m, fòk m wè l mesye André. M konprann, m konprann. Mesye André, m konte sou ou anpil wi mesye André. M konn doulè w pitit gason m. M ap jere tout bagay. Men demen maten, mesye André, m pa konnen si se lekòl la m ap pase jwenn ou. M pa konnen, di m kote m ap pase jwenn ou pou m ka jwenn enfòmasyon an, pou m ka jwenn li. Monchè, m ap fin fè kou a 2 zè. Ou mèt pase tcheke m, n ap al chèche gen kontwòl li ansanm. Anben, mesye André, mèsi anpil. M pa twò rete non, mesye André. Pa gen pwoblèm, pitit gason m. Ok, se te yon plezi. On en parlera. Ok, pa pwoblèm. Salye madanm. Ou menm tou. Pa fatige w. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? Mwen byen, Sandra pa la? Non, li pa la non, li sòti, li poko vini. Oh, byen ok, lè l vini. Antwàn? Wi! Mwen byen, e ou menm? Wi. Epa w pa vin lekòl semèn nan? An, m te okipe, m ap vini lòt semèn wi. Salye yo pou mwen, di yo m voye salye yo. Dakò, babay. Ok, wi, eskize wi. Oh, Antwàn ou siyen? Wi, Antwàn mwen siyen wi. Sandra siyen Antwàn, epi w siyen Antwàn? Kòman sa? Antwàn m siyen wi. Meyou ma chérie, ou te vin lakay mwen bebe? Wi, bonswa Sandra. Kòman w ye bebe m? Mwen byen wi, e ou menm? Anfòm kòkòt. Anfòm. Sandra, m pa konprann. Kòman fè li siyen Antwàn, ou siyen Antwàn? Avanyè mwen vin lakay ou, ou ta pral fè prezantasyon l, manman w koupe w epitou li fè l nan plas ou. Lè m poze w kesyon sou sa, ou di sa e pa anyen. Men jodi a m vin lakay ou, li siyen Antwàn, ou siyen Antwàn. Kòman? Ou gen yon eksplikasyon pou ban mwen? M pa gen pwoblèm pou m ba w eksplikasyon men pa kounya. Paske. Non, Sandra, kounya m bezwen tande eksplikasyon an. M ap ankò yon lòt lè. M pa an mezi kounya. Men m bezwen tande w kounya, Sandra. Men si m poko prè pou sa? Ebyen ok, ou pa deside ban m verite? M pa di m p ap ba w verite, men se pa jodi a. Anben dakò.